Coucou mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a videyo ke mwen vin avèl pou nou jodi an, se pou montre nou tout sèn ke mwen te jwe nan feyton Est vrai a. Sèn nan ap sèn yo kontinye but m vin ban nou ti pati sa toujou. Lè gen rès m ap montre nou lè sa ankò. So. M avè w depi lè w gen 16 an, ou konn sa m vle di w lan. Jan nou ka wè la mes amours, se avèk mennaj mwen ke m ap pale, mwen nan diskisyon avè li paske li pa ban mwen tan, epi mwen pa twò renmen sa ke m pa konn sa l ap regle, m pa konn anyen ke l ap regle, mwen pa twò konprann li, mwen nan pale ansanm avèk li kote ke li menm l ap detaye sou mwen, pou l montre m ke mwen pa bezwen pè, mwen pa bezwen. Anmwey guys! Banm fè ti koute nou. Mwen tèlman timid nan feyton. Mwen tèlman te timid, anfen m pat konnen si m te kapab, m tap ka jwe konsa. M pat konn si m tap ka jwe konsa mes amours. Kote w wè ke li banm ti valiz lan, mwen kontan. Ou konnen fi menm si yo nan gran diskisyon avèk mennaj yo, depi yo ba yo yon ti kado y ap yon ti jan kontan. Wi jan ke n ap gade la mes amours. E ke li pran telefòn, m ap pale avè l, li pran telefòn li pou l ap pale avèk bòs li. E li fenk vini pou l ban m ti tan wi, li nan telefòn ak bòs li. Sa ki pi nève m nan, li di m konsa ke li pa t ap fè anyen, se ti bagay Netflix li ke l t ap regle. Sa vle di, chita l ke li chita bò kot mennaj li an pa t vrèman enpòtan pou li. Depi se apèl bòs li, se bòs li ki pi enpòtan. An nou swiv toujou. Amwey! Fi sezi silvouplè! Pandan ke n ap gade li, mes amours, pa neglije al abòne ak chanèl Actor Joe a guys. Ale abòne, subscribe epi di se mwen ki voye nou. Nan pati sa li menm, kote ke zanmi m nan ap rakonte bagay mennaj li epi mwen envieuse de li. Mezanmi, lè m fin fè, lè m fin vire je m nan m tèlman sezi bagay sa. Nan vrè vi, mwen pa t ap janm fè yon bagay konsa pou m envieuse de zanmi. Piga nou envieuse de sa zanmi nou genyen, sa li posede e menm ke se mennaj li, se yon moun ki ofri li, ou pa bezwen pè menm si moun pa w la pa ka ba ou. Mezanmi gade. Je m tou gwo wi, m gad jan m ap vire mezanmi. Bon, konnen sa, m ap chache sa m bezwen. Guys, sa se part 1 an. So, gen lòt sèn k ap vini toujou. Si nou renmen part 1 an, fè m konnen m ap vini ak part 2 a nan lòt sèn yo. E pa neglije al gade tout feyton an sou chanèl Acteur Joe an. Subscribe, kòmante, like epi pataje. Di se mwen ki voye nou. Oh my goodness. Anmwey la. La se mennaj, m vin kot mennaj la ankò guys. M vin kot mennaj la ankò. Jodi a li te resi ban m yon ti tan. Li te rele m, mwen vin kote li. La m dedouble paske mwen wè l gen zam guys. Toujou nan bagay diskisyon. Non, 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 se mennaj ou m ye, m sipoze konn kijan de travay ap fè. Mwen dedouble paske mwen wè l te gen mwen wè l gen zam guys, m fache paske mwen pa konn kijan de travay l ap fè, la mwen te deside tou pwofite di l kijan de travay l ap fè ki fè m ap wè zam sa, so m ap deraye, deraye, epi m ap tou deraye tou paske l pa ban m tan. Li ban m afeksyon, li ban m lanmou paske lè w gen yon mennaj se pa sèlman bay mennaj lan lajan, ofri l tout sa ke li bezwen, ba li rad, ba li tout bagay men fòk nou ba l lanmou tou. Paske si l pa jwenn sa yo lakay ou, li pral pran l deyò, sa ka rive ke li vin twonpe w. Lè sa nou pral di fi an pa bon, se pa sa. Fòk nou bay moun nan afeksyon. Lajan pa. Lajan se vre li fè yon pati nan relasyon an si w ka ede moun nan, men sa ki pi enpòtan se respè, lanmou, afeksyon bay moun nan ti tan li, se sa fi an bezwen. Le plis gen fi ki, si fi an nan nesesite, sa ka rive w ede li, men plis sa ou dwe pa vin kontante w se lajan, lajan depi w ba l lajan, pa gen lanmou non, bay moun nan lanmou tou. La m ap deraye. Èske se mwen menm? Èske se mwen menm guys? M ap ba w love maten, midi, swa. Pou le moman la, cheri, depi w bezwen m, w ap jwenn mwen. Ou konn sa m vle di w lan? Men fò w konnen tou, fò n manje, fò n bwè. Ou konn sa m vle di w lan? Anmwey! Kounye a li vin, m vin kontan, paske li fè m kontan. Ou konnen fi an menm si l ap fache, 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 gon ti pawòl l ap annik di, mennaj la ap annik di l, epi l ap tout bagay ap vire. Wouyy guys. So pa neglije guys pase sou chanèl la, n ap wè, n ap wè non an, non an tou deja nan screen nan. Monte al fin gade tout feyton an guys, di se mwen ki voye nou. Mes amours m pa imajine mwen menm vre paske m te konn panse m te timid epoutan wi. Joe ede m tou antouka moun yo staff yo moun yo ede m tou. Eske se mwen vre? Se zen silvouplè? Wouyy. Hey se love silvouplè. Wouyy si nou pa konnen moun ki tap filme a se nanaj lan ki tap filme video an. Pou lap filme yon video konsa ebyen nanaj la pa jalou mezanmi gad yon koze. Naj la pa jalou pou lap filme video naj li konsa. Yeah, m panse ke. La kounye a mwen se yon sekretè nurse, sa vle di mwen se yon sekretè e an menm tan mwen se yon enfimyè tou. Kote te gen yon aksidan, moun sa yo vin pran, yo vin, li vin, li vin pale avèk mwen, nou pral gade. Ann swiv avèk mwen guys. Sa se part 1 an, si nou bezwen part 2 a, pa neglije mande m part 2 a mes amours. Epi nan lòt scène yo, m ap vin ak part 2 pou nou. Epi sometimes, lè m vin nan tounaj, mwen ka ban nou behind the scene nan mes amours. M pa vrèman konn non li. Mwen ka ban nou tout sa yo. Li vrèman grav. Mwen ka montre nou sa ke nou regle. M ap ban nou, ok, m ap fè yon ti behind the scene pou nou. Every time mwen al nan tounaj pou nou ka wè. Nou gon sèl maladi la. Ka li vrèman grav. Oh my God! Sa te filme premye jou ke mwen te vini an. Se sa k fè w ka remake nan lòt, nan sa avan yo mwen pi ouverte ke sa paske sa te filme premye jou ke m te vini an, sa vle di sa te filme avan, sa vle di mwen te yon ti jan fème. Menm jan m di w lan guys, pa neglije abòne ak chanèl Acteur Joe an, di se mwen ki voye nou mes amours, pou n al gade feyton an, paske feyton sa li gen drama ladan, li gen zen ladan, so mwen pa ka eksplike nou, se nou pou al gade l. Li gen bèl bagay, se kounye a ki gen bagay nan ti tèt feyton an mes amours, pral gen, pral gen drama, pral gen mes amours. So si nou pa abòne nou pap konnen paske nou pap jwenn feyton sa sou chanèl mwen an, nap jwenn li sou chanèl Acteur Joe an guys so yes. Cheri, madam. Ooh mes amours la kounya la menm. Mouche a vin tirem mandem pou sa m pa konnen guys. Bon Dieu si nou ta renmen konnen si m mouri oubyen m pa mouri. Men se kiyès ki soti avèl? Al abòne ak Acteur Joe an pou nou ka konnen èske m mouri, èske m pa mouri. So,